Nan videyo sa, premye sa ou fè pou nou, w ap kite yon kòmantè. Vin pran san w pou gade videyo a e kite yon kòmantè pou nou. Paske se yon repòtaj ke nou fè pandan ke nou te sòti e nou te vle pran kèlke imaj. Nou espere ke videyo sa l ap fè w plezi e w ap pataje, w ap like e pou moun ki poko abòne w ak chanèl sila, w ap abòne w ak chanèl sila. Se zanmi w Isaac Nord. Sa se yon bank ki fèt an vit sèlman. Gade pou wè. Donk nou ka konprann lèske gen yon bank ki fèt an vit. Epi men wout la la. Wè. Nou ka konprann lèske nou la. Jodi a la mwen kite tout sa m ap fè pou m fè ti videyo sa. Kote nan videyo sa, m ap montre nou kisa k rele wout, kisa k rele edifis, kòman yo di sa, building, ya. Donk, m kwè ke nou menm, lè ke nou menm nou wè sa, n ap konnen kisa k rele sa. La, sa se mache m mache anpil. E jisteman, pou ke mwen menm, mwen ka fè ti videyo sa pou nou. Gade yon zòn, gade jan yo konstwi ladan. Gade kòman sa ye. Lè mwen pi prè l, m ap montre nou anfas li. Men n ap gade de lwen kòman wout la ye. E gade pou nou wè. Boom. Men ni gade nan. Gade la pou nou wè, gade, gade de seri mòd konstriksyon. Men kounya la, mwen jis e devan konstriksyon la, men ni sa yo, èske. Donk, selon sa m gade la, men tankou sa la, li ta sipoze genyen 24 e 24 etaj. La mwen ant Avenue d'Italie e Avenue Anacaona. Alò mwen ti jan, m pap, mwen nan lari la, donk pou evite ke lòt moun pa vòlè aparèy mwen, donk m oblije pran videyo yo yon fason. Men gade, sa se mòd konstriksyon ki genyen nan yon kafou. Donk kesyon n ap poze, èske Ayiti pa ka kopye mòd konstriksyon sa yo? Premyè kesyon m poze nou. E m pral met tèt mwen, m ap file desann. M ap desann. E sa se yon wout anlè. Peyi a chaje sa n ap gade a la, wout sa yo. Donk m ap desann. Anfèt, mwen anba pon an la, m ap desann wout lan la. Nan Kafou, men sa ou jwenn kòm edifis, kòm bilding, kòm kay. Kilè Ayiti ap konsa? Avenue Anacaona, Santo Domingo. Donk se avenue ki gen plis torre, ki gen plis bilding, ki gen plis edifis byen wo. La n ap gade sa, sa se youn e ki anfas mwen la. La, se la ki gen plis edifis, ki pi wo. Donk nou sou wout la la, n ap fè yon ti balad. E afen ke ou menm ki ap gade videyo sa, pou ke ou gen yon ide. E ou gen yon ide de sa ki genyen sou wout Anacaona oubyen sou avenue Anacaona la. Sa se yon trè bèl imaj. Lè w ap gade sou wout lan la, yon pakèt edifis byen wo, wè, e ki sou wout lan. E pou nou ka wè byen, machin ap pase, gade, gade, gade. Donk, men yo, tout sa, sa se kay. Ban m vire dèyè la pou nou. La, m panse nou wè, n ap ka wè pi byen. N ap, la, n ap ka wè, n ap ka wè pi byen. Ban m vire fas mwen konsa pa devan. Men kòman sa ye. Nan, ban m wè, agoch avni sa, genyen sa ke yo rele plas Mirador Sur. Se yon plas ki vrèman gran. E pou tankou moun ki Petyonvil yo, e tankou w ap di, w ap gade plas Senpyè. Men sa pa ni plas Senpyè, li pa ni plas Bwaye. Paske imansite plas sa, li ka fè plas Senpyè ansanm, li ka fè plas Bwaye. Donk, se yon bèl plas li ye, a goch avni lan, men ki chaje pye bwa. Epi, sou adwat avni lan, nou jwenn yon pakèt bèl bilding, bèl edifis, se sa ki nan avni sa. E kesyon n ap poze, èske Ayiti prè pou li gen yon avni ki konsa, ki byen, e ki gen yon estetisite konsa? E alò, ban m eseye fè nou wè. Ok. Men, gade sa tou, men yo. Donk, se konsa sa ye. E pou avni sa, vwala. Men ni. E gon grenn building, building n ap gad dèyè l nèt la la. M ap rive pou m montre nou l. La, n ap gade yon edifis, edifis sa li menm. An espanyòl yo di yo torre, ki se building. Men, n ap gade la, gade yon mòd achitekti, mezanmi. Men ankò, gade, men gade seri, men kòman yo alinye, silvouplè. Donk, mwen te di nou, nou sou avni Anacaona. Yon avni ki gen plis torre, ki gen plis edifis, ki nan dimansyon sa. E de se fè, m ap fè yon ti mache avè nou pou nou ka wè yo, entonse, pou nou ka gen yon ide de kòman Repiblik Dominikèn ye. Mennen gade yon achitekti, gade pou nou wè mezanmi. Aha, men yon lòt k ap konstwi. E pandan l ap konstwi an, men ni, deja li poko menm fini, gade nan wotè li ye. Si n ap. Si n ap gade la, li gen yon grenn moun anlè sa, yon grenn moun ki anlè nèt. Nou ka pa wè l. Grenn moun sa se yon grenn Ayisyen pou l ye kanmenm. Paske tout Ayisyen travay nan edifis sa yo. La men yo, men bagay yo, bagay yo bèl mezanmi. E si n ap gade wout la, nan kesyon wout, nan kesyon e konstriksyon, nan kesyon e de bote, e gade pou nou wè mezanmi, gade. Bagay k ap konstwi. Anlè sa la, yon pakèt nèg k ap kloure, yon pakèt bann bra, tèk, tèk, tèk. Ou pa bezwen menm wè yo pou w pa di se Ayisyen yo ye. Paske majorite konstriksyon sa yo, m pa ka di majorite, tout konstriksyon isit yo, se Ayisyen ki travay nan yo, e ki fè pifò travay yo. Poze blòk, e fè travay, e poze blòk, fè lòt bagay. Donk la, gade pou nou wè, foup, foup. Ebyen, se nan zòn sa la mwen ye. Sa se plan edifis sa n ap gade la. Men yo ban nou plan. Men m ba yon ti zoom sou li, men ni. Donk, n a gon ide, mezanmi, pou n konnen kisa k peyi. Peyi. Èske nou menm Ayisyen, èske n ap viv? Mwen refize lari an. Kounye a mwen antre anndan pak la, m ap montre nou kèlke imaj. Moun ki konn Forêt des Pins, yo ka di la prèske sanble ak Forêt des Pins paske la vrèman yon lye ki gen yon verdure ki ekstraòdinè. De ce fait, m ka di, mwen antre ladan. E m ka di objektif mwen se te wè edifis sa anlè a. Paske. Distans mwen pa rapò a edifis sa, se kòmsi mwen te Petyonvil, m ap gade Marriott sou wout Tijo a, epi mwen deside mwen di fò m pase devan edifis sa. Se nan objektif sa mwen rive devan l. Mwen pa vrèman konn, m te ka di nan yon, ban m di l konsa, prèske yon 2 oubyen 1 kilomèt, mwen t ap gade edifis lan, e m te di fò m rive bò kote l, e vwala, mwen rive bò kote l, kounye a la, mwen ap chanje faz, m ap pran yon lòt bò nan, sa se nan pak lan, ou menm ki isit, si ou konn monte tou Taraz, e lè w monte sou tèt Laboul, ou ka wè isi a sanble avèk Taraz tou. Sof ke achitekti, e pa achitekti, m ka di, e estrikti yo ki diferan, men sa se yon bon espas kote si w vle rekreye w, si w vle vin pran ti plezi w, ou kapab, e deja mwen sigjere w sa, e si w Sendomeng, e sou Santo Domingo Norte, ou ka travèse nan pati sid lan pou w wè kòman sa bèl e sitou ou p ap regrèt. Alò se pa piblisite m ap fè pou Repiblik Dominikèn, men m ap pale de sa ki bon. Yonn nan 3 edifis mwen konnen peyi an genyen ki pi wo, oubyen ki pi wo nan kapital la, mwen te ka di se Marriott, Natcom ki te ansyen Teleco, epi Digicel lan, ki 3 edifis sa yo ki plizoumwen lè w gade yo ta di konsa Ayiti sou wout pou l ta genyen edifis ki byen wo. E nou genyen tou Petyonvil, e, kòman yo di sa? Egzagòn nan. Egzagòn nan, lè w ap gade isit lan, selon sa, selon konstriksyon ki gen isit yo, se kòmsi gen konstriksyon tankou ou ka pran 3, ou ka pran Marriott, ou mete l sou Digicel, ou mete l sou Natcom, e l ap bay yon sèl edifis. Paske m pa kwè gen, si, m pa kwè Marriott se yon edifis 20 planta. Planta se etaj, yo di pisos tou. M pa kwè Marriott nan nivo sa. M pa kwè Digicel gen 20 planta. E m pa kwè ke Hexagone nan li gen 20 etaj. Donk se pou m di nou, Ayiti, nou gen tè yo, nou gen espas yo, poukisa Ayiti pa ka nan nivo sa? Poukisa? E donk, poze kesyon, boule kawoutchou e fè manifestasyon, èske yo janm dekouvri, debouche yon bagay konsa? Paske peyi sa ki rive nan nivo sa, se jis yon plan yo te genyen. Donk, yo gen yon plan ki pa yon plan pou 5 an, ki pa yon plan pou 4 an nan yon manda, no. Donk, nou menm ki politisyen, mesye, kisa nou genyen kòm plan, kisa nou genyen kòm pwojè dirab, mesye, pwojè a lon tèm? Paske tout sa n ap di yo, nou, n ap fè yon ti lekòl, n ap fè yon ti bagay. Donk, mesye, j'en ai marre, mesye, j'en ai marre. M jis, la, m soti egzakteman pou m fè ti videyo sa yo, pou m moutre nou. Tankou sa yo la, gade, gade yon bò lari, tankou bò lari sa, gade dèyè m nan. Men tout sa yo se edifis oubyen se building ki byen wo. E nou pa konprann. Nou konprann? E gade, gade yon plas ki akonpanye e ki sou wout lan la. Hein? On wout ki byen fèt, on wout ki gen sa ke yo rele tout. E kòman yo di bagay sa yo? Li gen, e pa jij, ki gen tout enstriksyon l konsa. Nou konprann? E poukisa Ayiti pa ka konsa, mesye? Poukisa nou menm ki ap viv nan peyi a, nou pa gon pwojè, nou pa panse konsa? Nèg k ap dirije yo, nèg k ap fè manifestasyon yo, nèg ki gen foli prezidan, foli senatè, foli depite, majorite nan nou konn vwayaje. Menm si ou potko janm vwayaje, lè ou resi majistra, lè ou resi depite, ou konnen kòman sa ye. Hein? Nou gen moun yo tou. Menm Ayisyen ke nou gen Ayiti yo. Se yo menm ki vin travay la. Se yo menm ki vin nan konstriksyon isit. Se yo menm ki konstwi gwo kay sa yo. Donk, kisa ki nou manke, kisa nou bezwen pou ke nou met peyi a sou yon lòt faz? A kisa manifestasyon yo sèvi nou? Wow.